Vin la, fòkè. Yo, sa k genyen tchou? Pa m ba w respè, men ou pa pran. M pa respè non, men bòdè fòkè, men. Dat m ap tann ou la, frè. Non, monchè, men m te yon ti jan okipe, men. Yo, pa fonksyone konsa non, men. Ou wè sa m pote a, m pa pote pou bèl twal non, frè. Wè, si m pa t konn ak Reggie, men m t ap fè tèt ou la, wi, frè. Non, monchè, fè tèt la. Pa men nèg ban m poto non, frè. M gen lòt afè m mal fè, wi, tchou. Non, monchè, yo, pale vit non, men. Pale vit, frè. Monchè, men sa w konnen k pase, men. E Wildjit voye m kote w la, men. Kisa w bezwen, men? Monchè, men son misyon m bezwen w akonpli pou mwen, men. Damn! Se sa ou fè pi rapid, wi, men. Kisa l ye la, frè? Monchè, men mwen m ka pale avè w pi byen, men. Yo, m pa kole sou ou konsa tchou. Monchè, men sa w konnen k pase. Yo, fon ti kanpe, men. Vire, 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 men. Shit. Pale cho, frè. Monchè, men sa w konnen k pase, men. On nèg m bezwen kidnape pou mwen, men. Ban m enfòmasyon de nèg la non, men. Sa se misyon pa m wi, tchou. M ka senp ba w non misye, men. Yo, kote foto misye? Kote, ou mèt ban m foto a, frè. M pa bezwen konn anyen nan non, frè, men. Monchè, men m pa gen foto misye, men. Men de m ba w non misye, men ou ka mande nenpòt moun pou misye. Kòman misye rele, frè? Misye rele Kiki, men. Ah, ok. Donk, kouman ou ka fè sa? So, ebyen, ban m nimewo telefòn ou, tchou. M pa ba nèg nimewo telefòn mwen. Epi lè m ekri w, frè, se pou si pou m kontak la yon fwa, wi, tchou. Pa gen cho, men m ap fè sa. Met nimewo telefòn nan mwen, tchou. Yo, m pa lage telefòn mwen nan men motherfucker konsa non, tchou. Kòm, pa gen anyen sou ou, frè m. Non, pa gen bagay sa, monchè. Ou poko fini toujou, men? Ya. Ya, ebyen, m ap rele w, frè. Pa gen cho non, men. Ebyen, lage pye w non, frè. Lage, yo, ou pa di m konbyen kòb w ap fè sa pou mwen, non? Yo, lè m fin fè misyon an, m pa sèvi konsa. Lè m fin fè l, epi sa m mande w la, ban mwen l, frè. Pa gen cho. Si w pa ka ban mwen l, se swa ou pase oubyen m pa konnen tchou. Non, non, pa gen bagay sa, monchè, men. Dè ou di w ap fè misyon pou mwen, dè misyon m akonpli, baz, m ap jere w nan fason. Ebyen, ale non, nego, frè. Pa gen cho, bòy. Ya. Ya. Everything you know is in your mind. Frè m, m soti la wi. Ou soti men. Pa chè. Ebyen n ap pale pita. Pridan. Pa gen pwoblèm. Ok frè. Monchè frè m, wè m pran lari a la men. E yo, m pa jwenn nan baz. Eseye gade kisa gen ladann la baz, konn m pa pale pòtigè men. Ki bò jwenn la egzamen? Kisa gen? E deyò m jwenn li wi. Deyò a? Kisa gen ladann la baz? Di m kisa gen ladann li. Oh. Yo, apa kay la se sou non manman Kiki li ye? Kòman sou non ki manman Kiki li ye a baz? Kay la e kay manman nou a kay papa nou li ye baz. Men men li la men, men ou wè la men. Ah bon tenten menm. E kounye a kisa w ap fè nan ka sa a baz? E lòt jou m rele w baz, m di w m ap fè yon nèg kidnape m se vre baz. Non ou pa ka di m pa ka di m pale cho baz. Kòman sa menm? Mwen m te panse kay la se sou non manman nou l te ye menm. Men kounye a ou pa ka di w pa konprann ni e ou k pou ban m plis enfòmasyon an baz. Alò dayè e ou si misye baz si gon bagay se ou k ma misye ki plis ka konnen ni baz. Kèt mesye yo, mwen m pa ka konprann bagay sa menm. Chèf men non pale cho baz, di m kisa w ap fè nan ka sa a baz. E si misye vin konnen kay la pa kay kay manman nou ak kay papa nou baz, misye ka vin pran kay la nan men nou baz. Èske nòmalman men si misye ta vin konnen men kay la se sou non manman l li ye la men èske sa nou te fè misye a misye pap fè non men? Bon, nèg la ka fè nou plis ke sa baz. E ou k pou di m kisa n ap fè nan ka sa a baz. E ou k pou di m baz. Ebyen yo, gwo bagay men. M konnen w te di w t ap fè yon bagay. A nou jou. Ya men, a nou jou bagay la, bagay la plan plan nan tèt mwen a nou jou la baz. Ou mèt di m kounye a, e di m kounye a pou m fè l la baz, ou tande aksyon ap fèt baz. Shit man. Kèt mesye. Enben yo, jan bagay la ye la menm. Si misye vin konnen kay la se sou non manman l li ye, bagay la pap soti byen pou misye. Kòm ou te di gon bagay ou ka fè, yo, m pa konnen men, si w wè w toujou ka fè sa men, pito fè sa men, paske yo, la, konnen se nou k pral pèdi wi men. Men pa gen cho men, e sèlman sa m te bezwen nan mouche w bèl, pa gen cho men. M pral fè yon lari baz pou m konnen sa k genyen baz. M pral rantre yon kontak ak yon patnè baz pou m wè si m ka fè yon kidnapin misye pou m al. E sèlman plan sa sèlman pou bon baz. E si m pa fè sa baz, misye vin konnen. N ap pèdi kay la baz. E nou pa gen lòt kote pou n ale baz. Yo, m pa konnen. Degaje w wè sa w ka fè men. Paske yo, bagay yo vrèman raz la. Men pa gen pwoblèm non freo baz, m soti wi. Yo. Hello? An, ou deyò a? Ebyen ok, m ap vini. Dakò cheri. Are you all my personal dreams? Wouyy, mwen ka met malèt la nan chanm pou ou. Dakò cheri. Sonje wi, sa m di w wi, kouzen w ye wi, madanm ap rele w, mwen pa konnen se sa. Mwen pa gen pwoblèm non cheri, m ap fè sa. Dakò. Be! Woy! Kouzen m nan vini wi. E vre, kilè l vin la? Kounya wi. Ah ok, pa gen pwoblèm non. Kouzen pa m, sa k pase? Kòman nèg ye la? Nèg anfòm, trankil, e ou menm? Nèg anfòm wi, kòman aktivite yo ye? Enben nou la n ap gade timoun nan, e ou menm kòman eta sante ye? Ah bon, ou konnen, nou anfòm, nou anfòm. Pa gen pwoblèm non cheri, mèt ale. E ok. Depi avan la madanm nan di m konsa ou te gen pou w vini, m te gen kouzen m pou vini, kounya m di l pa gen okenn pwoblèm. Ou konprann sa m di w la? Apre sa, kòman aktivite yo ye? Kòman fanmi yo ye? Tout fanmi yo anfòm? Tout moun anfòm, trankil. Nou la n ap gade timidman. E ou menm, kòman eta sante, travay, tou sa? Ou konnen, tout bagay oke, nou pa pi mal, tout bagay oke. Ou konprann sa m di w la? Enben. Kòm e sòti m ta pral sòti la, m p ap si tèlman rete kay pou ou, ou konprann sa m di w la? Enben, lè w vini, n a pale plis. Anben, pa gen pwoblèm. Madanm nan ap pare prepare yon ti aktivite pou ou la, talè w a degaje w, konprann? Anben, kite m nan kay la madanm nan, tande? Anben, dakò, frè m. Anben, oke, kouzen pa m, m ap vini, m pral tcheke yon moun deyò. Dakò, frè m. Oke, dakò. Dakò. Are you all my personal dreams? Ey, sa k pase la, gason m? Anfòm patnè m, sa k gen la? M anfòm wi. Epa m ba w kòb pou regle yon bagay mwen menn, envestigasyon m te ba w regle mwen. Ou pa janm rele m nan telefòn pou di m sa k ap pase menm. Monchè baz, pa fè m fache non, wap fè m fache la. Si w ban mwen yon bagay pou ou, se pou tann mwen regle bagay la pou ou, ou pa ka fè m bagay sa, tande. E pa konsa. Lè w te bezwen lajan nan men m, ou te mete m sann sou pou w t ap pede rele sou telefòn nan pou w te kapab pran lajan. Men, si w fin pran lajan pou regle yon bagay mwen zanmi, ou sipoze regle bagay la mwen. Wi, se mwen k ap regle yon bagay pou ou, se vre. Si w ban m kòb la, kòb la nan men m, m ap regle yon bagay pou ou, men se pou tann mwen. Se mwen k ap regle yon bagay pou ou, e pou tann sa m ap regle pou ou a la, tande. A men ki pwoblèm ou gen, dat sa ou pa janm rele m. Monchè, se yon nèg ki rasis anpil ou ye. Bon, ou pwopoze m regle yon bagay pou ou, ou ban m fè yon bagay pou ou. Bon, foto ou ki men nan men w, ou pa ban m voye foto a ban mwen. Fò w voye foto a madanm ou an ban mwen. Poukisa ou pa t rele m pou w te di m voye foto ba ou? Non, fòk ou voye foto a. Se ou k konnen pou te voye foto a ban mwen. Ou te konnen ou bay m ou te sipoze rele m nan telefòn, ou te di m konsa, poukisa m pa voye foto ba ou? Voye foto madanm ou an ban mwen, epi m ap regle bagay ou. A m pa konnen, pa gen pwoblèm, m ap voye foto ba ou epi degaje w fè kou konnen pou w kapab regle dosye a mwen. A, pa gen pwoblèm. Ok frè m. Are you all my personal dreams? Chè, m panse konnen depi m vin la, m p ap pa wè nèg mwen an menm. Depi lòtrejou m te gen randevou avè l, m ale m pa jwenn li, m pa konn si l te gentan ale anvan oubyen si e te mwen l vin apre. Sa fè m pa wè l. Men jodi a la m pa ka pa wè misye la menm paske li pa konn pa vin pran plezi la menm. Fò m wè l jodi a kanmenm. Paske bagay yo pa bon pou mwen menm non. De tout fason m ap tann li la. Paske li te di l ap vin chèche m la. Si li pa wè m lòt bò a, fò l jwenn mwen la kanmenm. Chet, sa k pase la? M ap chache ti nonm nan m pa ka jwenn li. Avan m al dèyè l bò legliz la, m te gen randevou avè l, m chèche l, m pa ka jwenn li. Men kounye a m vin sou plas la la, m panse jodi a kanmenm fò m jwenn misye sou plas la. Paske m te gen randevou a misye pou m te vin chèche li, m al chèche li sou plas, sou bò legliz la, m pa jwenn li jodi a, m panse sou plas la la kanmenm, e dènye jou pou m jwenn misye. Lapolis vin sou mwen la non men. Chet, m rele Master Jimmy. M bay misye fè yon misyon pou mwen, misye pa yon bon moun pou fè men. Fò m bay misye ti bri la pou m wè sa l gen menm. Shit, man. Ki Babilòn sa k ap rele m la menm? Damn. Alo, Tchou. Yo, man. Sa k gen la, Master G? Se Ti Bèto, man. Monchè, sa w konnen ki fè m rele w la, man? Monchè, m panse ke ou t ap ban m bri pou mesye yo te ka kite a koupe, man. Ayè m wè e pwoblèm m gen PS, man. M panse ke si pwoblèm te ka rezoud, bagay yo t ap pi miyè, man. Monchè, man, m rele w la, man, se pou m te ka fè yon ti pale avè w, man. Yo, sa w gen pou di m ankò non, man? Ebyen pale rapid non frè, m ap tande w man, paske m pa gen tan a pèdi man, m pa gen anpil tan pou telefòn frè. Kote w panse m ka jwenn ou la? Kòman w bezwen konn kote m ye a frè? Yo, m pa renmen lè moun gen kontwòl mwen non frè. Yo, depi lè m te fin rankontre ansanm avè w la man, m te gen kontwòl ou frè. Pa gen kote w ye m pa wè w man, pa gen sa w ap fè m pa wè w, se sa fè, si w ta konnen w ta va pase m nan tenten man, w ap rete konsa m fè tèt ou. Eh, pa gen cho man, si w di nenpòt kote m ye, w ap jwenn mwen man, pa gen cho m ap tann ou. Ya pa gen cho non man, m ap rive sou ou talè frè, ou mèt poze man. Ya, m ap vin jwenn ou man. Eh, pa gen cho non man, pa ban m manti baz. Ya, m ap vin jwenn ou man. Ya. Pa gen cho. Are you all my personal dreams? Kote misye ye toujou li poko. Oh, misye toujou mesye. Oh, patwon. Gason, sa k pase la? E vre? Anfòm wi. Avè te gen randevou bò legliz katolik la, m al chèche w m pa jwenn ou, sa k pase menm m pa jwenn ou? Atò lè m ale m pa jwenn ou tou non. Kisa k pase? An ou t ale anvan m oubyen mwen lè m vini an m pa wè w? M genlè te ale anvan w, m ret chita m fè yon bon ti tan ap tann ou baz mwen m pa ka jwenn ou. Mesye, depi jou sa m te tèt anmen, jou sa sa k pase? Ok, jou sa m te ale lè m t al lakay yon nèg, yon nèg ki t ap ban m yon ti moso manje m t al dèyè l, lè m vini m pa jwenn ou. Oh, tèt chaje, genlè mezi w pase al kot moun nan, e sa k fè m pa jwenn ou an. Genlè sa lè m vini, genlè lè m vini ou gentan ale. Genlè m gentan ale, apre sa pa pase menm, kòman ou ye menm? Jou sa m te bon anpil, si nèg sa pa t sove m m t ap mouri wi. Ah ben pa fòt mwen m te vin chèche w, mwen k pa t jwenn ou gason m. Enben kounya la kisa w vin fè la? M pral avè w wi, m pral avè w wi, ou menm vin chache tout espri la. M vin sou plas la, m gentan konnen jodi a m pa ka pa jwenn ou sou plas la. Enben ni mwen tou se sa m di paske m di konsa m pa konn pa wè la menm se la m te vin tann ou paske nou te gentan planifye si m pa jwenn ou anlè a konnen m mèt vin jwenn ou. Ah ben nou prale, nou prale, kot valiz ou pa gen valiz rad ou, kote rad ou? Monchè sa w wè sou mwen an se yo ki pa m paske m valiz la mèt kay la pran li take andedan kay la frè m menm kote a avè sa yo m sot se yo m Tèt chaje, tèt chaje, anben ann ale, ann ale. Anben n ap prale. Anben ann ale gason. Jodi a m pral byen pase m. Ou pa gen pwoblèm. Èske gen manje nan kay la? W ap jwenn manje a gogo, w ap jwenn bwè a gogo, pa gen okenn pwoblèm. Ah bon? E w ap jwenn kote pou dòmi a gogo gason. Ann ale. Ok, se sa m te bezwen. Talè gason m, bon m poze w yon kesyon. Ki kesyon w ap poze m la? M pran w m al lakay mwen avè w, sèlman fin gad dwèt ou long. Kòman dwèt m long lan? Gade pou wè non w pa wè tout se long. Pase m konnen gen timoun ki defo, petèt tonton gen dwa mete w deyò, gen dwa pou dwèt long li mete w deyò lakay la, men m al avè w, m pa ta vle pou dwèt ou ta long pou ta vin ban m pwoblèm. Kalè fini madanm mwen lakay la tou, fò w pran anpil prekosyon tande. Non mwen menm m pa konn manyen afè moun. M tou di w sa davans. Sa pase, si m grangou, m ap manje. W ap tann mwen ba ou. A men pa gen pwoblèm. A ben ann ale gason. Ok. Are you all my personal dreams? Are you all my Everything you know is in your mind. Chet men, misye di misye yon mèt peyi men, sa pou dat m kanpe ap tann misye la non, m pa ka wè misye non. Chet men. Waw. Antouka men, m ap eseye tann misye men. Ay misye di misye mèt peyi tout kote m ye l ap jwenn mwen men. Tèt chaje, tèt mwen anpil men. Yo, sa k gen menm frè man? Ou poze men w ap rele men, pale rapid non frè men, mwen sa w gen pou di men. Poze frè. A pa non men. Monchè men, sa w konnen ki fè m rele w la men. Monchè, m panse ke se pwoblèm ki te ka rezoud, men. E kounye a m wè m gen pwoblèm sou tèt mwen, men. Sa k pase, frè? Monchè, men, m te deyò la, men apèn m te rantre lakay mwen, men, m jwenn yon bagay, men. Monchè, lè m di sa, m pa ka pale sa, men. Monchè, sa w konnen w ap fè pou mwen, men. Fò w ta akonpli misyon an pou mwen pi vit, men. Yo, wè jan w ap mete m cho, frè, m pa gen pwoblèm, frè, men sèlman m ap fè bagay ou a rapid, frè. Piga lè m fini pou w ap fè m patati patata, men se swa m ap fè tèt ou wouj. Non, monchè, pa gen bagay sa, men. Ebyen, pa gen cho, men. Yo, pa gen pwoblèm, non, m pa gen tan pèdi non, frè, m ale, men. Pa gen cho. Ya. Shit, man. Are you all my personal dreams? Ah, ou byen nan wi cheri. Ou pral byen pase la wi. Se lanmou, lanmou fè sakrifis wi. Ou pral byen pase la paske ou fè gason bèl pou nan bèl may e l kwè nan ou. Wi. Oh, vini cheri. M vini. Kay matant wi. Oh. Wi. Oh, pa konn kot madanm ou la, kot madanm ou an. Ey mezanmi kanpe la, kanpe la, kanpe la. Wè, jodi a la m vin pale nou de yon chanèl. Yon chanèl ki pral fè anpil bagay serye, anpil bagay malè, malè, bagay malè nèt. Ki non li? Se Production Kesnel PK. M pase la pou m di nou konsa pou n al abòne avèk chanèl paske nou pral gen anpil, anpil bèl feyton. Wè sa la, sa poko anyen. Sa se yon ti bagay toujou. M ap tou di nou sa. Envite fanmi, zanmi, manman, papa, frè, pitit, grann, Granny grann, menm ke yo sou bato, ba yo telefòn pou yo al gade feyton an paske nou gen anpil Yo, Kiki sa wap fè la? Apa wap bay moun yo manti? Bay moun yo verite a non papa. M vin envite yo pou y al abòne avèk chanèl Production Kesnel PK a. An, m panse se manti ou tap bay moun yo. Sa nou tande misye ap di a se vre wi. Production Kesnel PK gen yon seri bèl bagay kap vini la. Feyton sa nou wè kap demare sou li a la se pa e pa tout li sa non son bèl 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 feyton li ye men sèlman se nou manke banm nou manke ban mwen love la mezanmi poukisa nou pa abòne avèk chanèl la epi nou pa ban nou pa ban Yo Reggie sa gen la wap fè bagay ou pou kòw men. Non monchè se moun yo map di wap fè la wi video map fè la wi. Fanatik yo map mande nou yon ti bagay silvouplè ale sou youtube kounya la ale tape production kesnel PK. Abòne, like, pataje, envite fanmiw, zanmiw, tout moun ou gen nan antouraj ou nèt, envite yo al abòne ansanm avèk chanèl la silvouplè, paske gen anpil bagay kap vini, anpil anpil bèl pwojè, mezanmi, si w rate yon pwojè nan pwojè sa yo konnen di w rate mwatye. Bonswa bonswa tout fanatik Jessie yo mwen pase ban nou yon bèl ti nouvèl la yon zanmim ki renmen Jessie pase al banm love la pase al abòne avèk chanèl production kesnel la si nou renmenm vre si nou pa abòne sèke nou pa renmen Jessie. Map tann nou epi abòne lak epi kòmante mèsi. Mezanmi mwen se Diany m pase di nou al abòne avèk chanèl la nou lage bèl feyton si nou renmen Diany ba nou love la.